That's why mwen menm m apiye Kadilak sa l fè a. M apiye Kadilak 100%. Paske, lè w di Richard Cavé vin jwe, Richard Cavé di w li pap jwe anvan, se tèl moun ki pou jwe anvan, pa gen pwoblèm. Bedjine ak Kadilak pral jwe. Lè y al jwe, sa k ap pase? Kadilak fè eksprè l fout chante mizik Bedjine fè avèk Kayla, avèk Richard Cavé a. Kounye a, woy, Richard Cavé pran kriz. Enben se fout bon pou w nan egoyis. Paske yo rele w vin jwe, ou santi w twò fyè oubyen ou twò ansyen ou pap jwe anvan. Ki kalanbè sa a? Yo mete w sou yon pwogram, yo mete w sou yon schedule, yo mete w pou w jwe. Vin jwe, jape ale. Paske pwogram nan li redifize. N ap rewè l ankò sou tele. N ap rewè l over and over. M ap gade Carel Pèd ki nan difikilte pou deside. Paske se yo k host, se yo k pou di tèl bagay. Ou goumen, ou sesi, ou sela. Yes, of course Kadilak gen rezon fè sa l fè. Ou konn poukisa Kadilak fè sa l fè a? Nou menm nan Etchè Malad nou twò apas. Mwen konnen nou byen. Nèg la sot lwen a bòbòt li. Lè Bedjine te zorat, nou youn pa t vle konyen l. Mwen menm nou konnen m ap lage l san filtè mwen menm. Fantom fè mizik a Bedjine li pa mache. Tout nèg fè mizik a Bedjine li pa mache. Lè Bedjine te zorat li pa t sou anyen, li te kraze bonbon. Kounye a Bedjine vin krab kilòt, nou tout nou benyen pran avantaj. Gade Kadilak kenbe jan w ap kenbe a. W ap fè yon featuring, Bedjine pa gen dwa nan pran lang nan videyo a. W ap fè yon featuring, se pou kanpe la pou chout yo fèt devan w. Pase vakabon yo, yo bo gason pase w, yo gen zye ble, yo gen kontak pase w. Bedjine se yon timoun li ye, pase Bedjine se nèg sa yo konn ap gade nan Titanic. Richard Cavé pa pral mande Bedjine fè bagay si l ta bezwen yon sant kilòt. Se ti zye a l ap ba li epi wè, gade w, gade w wè Bedjine ap, ah Richard pa kin, woy antre l non. Kenbe l di! Se to be or not to be. Se swa Kadilak, se swa Bedjine reyisi avè w ou san ou. E ou latè pa pran kaka nan men yo. Pase kalanbè sa yo se menm yo menm lè yo retired, lè yo vin granmoun, yo pral vle pou yo featuring avè w. As a matter of fact, rekòmanse fè management ou, ranje sistèm nan. Pase lè Bedjine te zorat pat gen nèg ki te vin featuring avè l. Kounye a Bedjine tounen krèm kilòt. The Haitian Beyoncé. Nou tout, nou fin anraje n ta featuring pou nou ka pran avantaj, pou nou ka konyen l. E se sa nou fè pi byen nan Etchèma la. Bay moun zozo. E pa gon fanm ki reyisi nan Etchèma la pou se chante k mete. Non, non, gon seri de dwèt w ap pran. Dèyè mizik se bagay satan li ye. Gon seri de la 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 w ap di nan studio a. Krèk w ap bat pou kont li wi. E lè la nèg yo konyen w la wi. La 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 oh li byen gade duo sa duo sa son duo k tou duo l trio wi ebyen konsa pa ka bon konyen nou wi e nan etyèm a la nou pran avantaj anpil de medam yo gen anpil fanm ki gen mikwo nan men yo la k ap feraye k ap ouvè kò yo k ap di se po koko yo k mete yo la ou pa wè lè yo rive nan djaz la tou yo varye djaz la m dakò avè yo. Men gade depi yap konyen nou medam se pou nou gwòs sitou si nou etazini. Gwòs avili yo fout yo child support pa pran presyon nan men yo non. Si le fo fucking fucking sou djaz la. Paske pa gon bagay ayisyen ap fè poul pa met tèt kòk li ladann. Ap vin bagay. Lè Bedjine te zorat, Bedjine pat sou anyen. Nou youn pat vle koupel. Oh kounya Bedjine krèm kilòt. Bedjine ap bese menm mwen menm ap gad Bedjine sanm ap mache. Kadilak ta kite m yon kote a 2 a Bedjine Bedjine bese l pipi map tranpe yon pen nan pipi a wi. M fè yon naze sou koko a wi. E vre? Yè swa map gad Bedjine kap jwe sou stage a la. C'est du Beyoncé kreyòl wi. Bèl ti bagay epi bèl prestasyon byen debake. Epi Kadilak debake li menm li fè prestasyon pa l la li vire bounda l. Li te byen pase. Li pa t wè wi de konbyen moun, si l t ap jwe avan, si l t ap jwe aprè. Li depoze l vire bounda l. Kounye a kriz pran w kounye a. Sa rele granmoun defo. Yo mete nou nan pwogram nan, yo mete nou vin jwe. Pa gen kaka. Yo mete yon lis, w ap jwe a tèl lè. Respekte fwa w la. Se pwoblèm sa nou gen nan peyi a. Quand il revient pou nou deside, nou pa respekte moun. Yo fout ou nan yon pwogram yo di w ap jwe a 4 è, a 4 è se pa lè sa pou w ap debake non. Setting ou gentan dwe gentan prè pou monte stage. W ap tande oh gon delay. Pa gen bagay m rayi lè host la ap di w konsa. Nou mete host la nan pwoblèm. Oh gon delay, gon dekalaj de tan, gen tèl bagay. E gen nèg k al lakay yo fristre yo pa jwe non. Gen nèg k al lakay yo, yo fristre yo pa jwe non. Gen nèg ki pa t sou pwogram nan k jwe. M pa bezwen fè pèsonalite. Gen nèg m pa t wè nan flayèz la ki jwe. Paske se sa a pou nou konprann. Se ti defo sa a pou nou retire nan nou. Pou nou ka fè yon peyi. Kounye a nou tout nou gen je sou Bedjine, nou tout nou ta ba l dwèt, nou tout wi, nou tout nou ta kraze karyè bòbòt li. Kounye a nèg la li menm ki sot lwen a bòbòt li la k chante, ki mete l nan pyedeskal kote l rete a pou l pa sere boulon l, gèt manman yo, gade yo Kadilak, epi apa ti chwazi di w, Bedjine pa gen dwa ap featuring a yon nèg pou nèg a pi bèl pase w, pi fre pase w. Moun lèd. Pou Bedjine pa catch feeling. Paske la fanm, se satan yo ye. Nan fin anraje, ou plenyen paske Bedjine bloke w, kounye a ou plenyen tou poutèt Kadilak jwe mizik. Bon mwen Kadilak m t ap fè w fè sik. Tout sa w pa vle m fè yo, depi yo mete m sou stage la avè w m ap fè tout. E fò w kite granmoun defo. Ou bo gason deja, lanati ba w tout avantaj sou Kadilak. Kadilak tèt li chòv, li pa fin bo, si li pa fwote fwa bon twal. Nou pa p wè Kadilak. Epi li pral lage Bedjine bò kote l al. Ebyen, yo konn bay Mimi veye bè. Kounye a se sa w bezwen, dènye bon plen la. O wi, o wi, Kadilak, Bedjine bloke m depi lè nou fè. Yes, of course, n ap bloke w. N ap bloke w pi rèd. N ap bloke w, n ap bloke w. E devan m Kadilak bloke w. Ap rele Bedjine, comment ça va, comment tu as été passé la nuit de cette la nuit, tout de la nuit, all de la nuit. E vre? Epi w fè yon ti selfie, w voye zye ble w la bay Bedjine la, poup, epi kilòt li tounen bout chòt. Nou p ap pèdi Bedjine. Se pou Bedjine ret la pou l ap bèl nan figi nou. Vale saliv nou. Nou gen madanm, vale saliv nou. Kèt manman nou tout tchèbay la la. Sa kòk nou n fonksyone. Kadilak sere boulon l pou al nan telefòn Bedjine menm. Lè Bedjine te zorat, pa gen nou youn. Pa gen, m ap gade Bedjine fon. Bedjine fon video a Fantom mesye m ap gad Bedjine podyab. Bedjine pa sanble a sak rele fanm nan menm. Bedjine lèd, li blaze, figil pa bèl. Ale fanm nan pa nan pwòpte l pou li fanm nan pat nan brè lèt. Men menm tou, yon sèten moman done wap gad vi figi mwen ti video lèm fenk m pat ko nan manje. Epòk lè poum pran bwat lèt fòm malad e fò doktè siyen ak gwo lèt, a lèt majiskil wi poum bwè pou yo banm yon bwat lèt pou kòm. Se sa manmanm ap met yon galon dlo ladann poul bay nou tout yon gòje. Ay pitit malerèz ou yo pa ka nan yon kay gen 5 moun wap pran bwat lèt pou kòw. Sa son krim. Sa son twèt. Sa son ofans. Sa se 5 an prizon. Nan pitit malerèz pa w manmanm montre nou pataje se sa fè w wè. Map kite Ayiti m te kite Ayiti a tout fanmi m renmen. Sèm, frèm, matant, tonton, Elifèt, sak tap sèvi nou bòn, met tout non tout sou li sa bay tout viza. Welcome to America pè jojo. Hein? Map gade yon video Bedjine, ansyen video Bedjine, mesye lè Bedjine te sou menm menm si Bedjine vin pale avèm m tap fèl malonèt. Tap dil malerèz ou pa konn ranw. Men kounya Bedjine, oh, kounya Bedjine, oh, Bedjine diva kounya, e vre? Kounya nou fin anraje, nou fin anraje. Gyèt manman nou Kadilak make yo. Epi li menm lan pou Kadilak met Jezi nan mouda met bò kò nou. Konsa pou di la Ayisyen. Depi ou pa met Jezi pou ba yo Jezi, lè pou ba yo met lanp ou nan mouda w. Fout yo gwo kout lanp. Merde bonda nèg a tout jounen nou tout benyen fitirid. Lè Bedjine te la. Bedjine te gon seri de poulis kouche nan lestomak li tonnè kay pap gad Bedjine te tèlman mèg Bedjine ap flannen nan mayo se konn ansyen Don Kato I love you Ann kounya pandan Bedjine vin plen an la nou tout nou ta featuring pa gen pa gen kaka konsa si Kadilak leve sou bonbon a wa fon featuring men depi li pa leve sou bonbon a pa gen featuring langyèt manman nou fè fè chante pou kò nou pase nou gon defo nan etyèm a la depi nou gen 2 jou nap chante nou panse nou se Dye. Sa di w, m pap featuring a tèl djaz sa, m pap chante a ti djaz. E konsa nou toujou di yo. Men nou bliye ke pandan n ap dread lòt, pandan n ap chòv lòt yo ap fè dread. Pa bliye ti djaz sa w rele ti djaz jodi a, demen w gen pou an bès, se ti djaz sa kounye a pwomotè pral chèche. Pwomotè pral chèche metwo a ti djaz sa pou ka, pou ka pran limyè. Non pa gen kaka konsa pran ti djaz sa yo di m pap featuring a granmoun zodi. M pap featuring a moun k ap bave. M pap featuring a moun ki nan daypè. E mwen, e mwen, se pa konsa m t ap fè djaz mwen. Ebyen sa, e sa fè anpil nan nou panse m awogan, e pa awogan m awogan. M aprann respekte moun. Tout jounen depi gon bagay pou yo fè, yon ti festival k ap fèt, gon bagay ki rele Odile. Yo met tèl djaz jwe, l di w li p ap jwe anvan. Poukisa? Paske li feel like si l jwe anvan, moun yo poko vini, li feel like li pa fè moun. Ki kaka sa? Bon nou konn, yo konn pwograme nou la, bal nou pa fè 7 moun, nou pa kriye. Nou vini fè nwit lan n ap fè gòj nou anwe. Nou jwe 100 moun. E sa k tiye makaka yo wi. Lè yo fenk kòmanse jwe, yo pa gen moun dèyè yo jwe pou chèz a tab. 3 kouzen yo k nan bal la, matant, 2 tonton yo. Kounye a nou vin gen yon sèl enteresan depi gon festival sa fè pa gen moun ki vle òganize festival because nou gen twòp defo, kò nou di, zo nou di, epi n ap swete pou peyi chanje. Kot peyi a pral chanje la? Kot peyi a pral kounye a w ap plenyen ou Kadilak jwe mizik ou l pa t gen dwa jwe mizik. Nan kisa l pa t gen dwa jwe mizik ou a? Bon featuring a Bedjine. Mwen m tap chante m chante l over and over rele m nan kout gèt manman nou pou m konnen mwen menm ki entansyon w e nou gen defo twòp fè bagay depi moun nan ap mennen nou tout nan mouda l kou l pap mennen l ap chèche nou la ou pa ka bon bon men jòji la poukisa men jòji la poukisa w pa featuring a jòji wi ou konn gou dyòl ou men ti zo wòwòt. Wi, ou pa vle granmoun zo di, m konprann ou wi. Ou bezwen fè ti krèm kilòt, ti lwil bouboun. Bann entèlijan. Vin fè kaka nou HMI. Nou gen defo. Si gen pou koupab, se nou tout ki pou koupab, ki koupab. Paske mwen menm, mwen wè sa k t ap pase nan backstage la. Nou gen defo. Depi nou fè 2 featuring, 2 moun konnen nou nan kominote a, nou pran tèt nou pou yon pakèt bagay. Pandansetan, non, nou pa yon pakèt bagay. Paske mizik nou ap jwe an kreyòl. Mizik nou yo most likely, si se pa figi moun nan achte mizik nou yo pa sòti. Gen de mizik la, si se pa gras a Guy Wewe, Carel Pèt, Wilfrid Company, mizik yo mouri wi. Yo pase inapèsi. Men kou yo mete nou nan koz, yo di n ap jwe a 4 è de fuck that. Se menm nèg sa yo ki se te dèzabitan ki sot Ayiti, ki vin chèche lavi, ki vin òganize yon seri de bagay, nou pa respekte yo. Poutèt kisa? Paske m ka konprann ou konn fè woulman a nèg yo. Mwen menm sa fè anpil nan nou ap wè m maledve, menm lè w te konn fè woulman avè m, depi m di w yon bagay m di w men limit mwen. Paske m gon nivo de tolerans, menm lè m ap fè biznis avè w, m gon nivo de tolerans. E sa fè tout moun panse m maledve, m pa maledve non, m gon nivo de tolerans. N ap dil biznis sou Facebook, m pa ba w antre djòl ou nan biznis prive m. M pa mande w konsèy, si m bezwen konsèy m pral wè avoka m, m pral wè loyè m. Nou gen defo, depi nou konn fè woulman a nèg la nou pa respekte l. E se sa k fè peyi a an kaka konsa. Lè sa, nou pral monte nou mete wi, ti sousou entèl, entèl pa ankenn ti sousou. Gen de bagay ki pa, ki depase nivo de tolerans nèg la, fò nou aprann konprann sa tou. Yo mete nou pou n jwe a 4 è, m pa kyè se te 3 moun ki te pèfòme. Footage la ap la, video a ap la, y ap rejwe l, y ap wè l over and over. Kit ou te jwe gen moun, kit ou te jwe pa t gen moun. E sa fè mwen menm, ou wè si m te gon djaz mwen menm, depi m tande n ap fè stil nou p ap jwe anvan mwen menm, m vin a djaz mwen m jwe anvan. M pase mwen menm, tout sa m bezwen se pase, m pèfòme, m vire do m. Nou vin rann ke pwogram nan vin lan, pwogram nan vin an reta, vin gon dekalaj paske gen twòp granmoun zodi nan HMI la, de nèg ki ta sipoze retired ki still gen mikwo nan men yo. Epi n ap pale m de HMI. Gen de nèg se yon kote pou l ta chita, pou l al manje sa l te fè. Paske li pa gen dwa nan mizik ankò. Paske n ap tande w twò lontan, de moman, moman sa se moman pou ba nou ti Vanessa Désiré, pou ba nou bagay, pa vin ba nou granmoun zodi, ti bagay ki bon pou zye, ba nou ti Bedjine, dlo koupe m, lendi, dlo koupe m, madi ban m dan krab, e bagay sa yo. Se sa new generation nan bezwen. Pa ben granmoun zodi k ap vin fè nou lamoral pandansetan nou tout nan chacha. M pa konn yon nèg nan HMI la k dwat. Tout gen 4 5 fanm. Dayè yon HMI grangou l ye. Tout nèg w wè k ap byen pase yo la se 4 5 nès ki dèyè do yo. Gazzman ouvè kò w mèt cho, kale kò w papa. Y ap fè nèg sa yo si yo m gade tou yo pa koze. Yo pa pale a fanm gratis. E pale avè l, yo pa vle. E nès ou ye? Ou gen ti brasè bon? Ebyen jodi a e fèt pitit mwen fè pwodij nan cash app la. Depi w ka, depi w ka finance, ou se yon fanatik. En kaka nan bay yo. Mizik ayisyen pa gen lajan ladann. Radote non kominote nou vin la nap fè dezòd nap fè dezòd map gade podyab menn Carel strese menn mwen menm lontan m te di nou koulangyèt man Richard Cavé mwen menm se vre men lontan m te antre nan koko manman w cheri men fò w ta mache dwat men mwen menm depi yon moun ou pa respekte m feel like there's a misunderstanding like fè kòman bagay mwen se host m fin mete w nan ou pap jwe anvan menm lè w te konn fè woulman avè m ah ah. Menm lè w te konn sipòte show m, depi m di w men kote nivo de tolerans mwen rive, m pa nan kole bouda avè w non. Okontrè se e ou menm ki konn fè woulman avè m nan ki pou ta pi respekte m wi. M di w w ap jwe a tèl lè, m jere w. Pa vin di m lè lè a rive pa vin di m konsa ke o wi, m p ap ka jwe, m pa vle jwe anvan. Yo gon estrateji yo di w tèl nèg pa la. Ou konnen w t ap jwe fò tèl epi kou wè lè a rive bal la full. Se lè sa tout nèg repa non pa gen bagay konsa cancel se sa fè m renmen blan an e blan an kap fè peyi yo bon yon lè pou jwe djaz ou pat la tèl nèg pat la e nou konnen nou tout e fake nap fè voye nèg al kache nan machin pou n di l tèl nèg pat la pou n ka retade ebyen pa gen pwoblèm ou pap ka pèfòme ou mèt rayi m paske fe an an HMI la need discipline paske si se nou menm kap chante ki se lead nou bezwen fè discipline. Paske si pa gen disiplin nap kanpe an kaka e sa fè kou wèl kòmanse pral jwe ou wè tout ap goumen a lòt yo pantan ki ti kabrit 2 a la gadem gadem wè Rutshelle gon kimono sou li di ay kounya vle jwe ay Jean Cavé dodo ay ay bon Alan Cavé pat menm bat menm wè figi Alan Cavé nan flyers la m pa kwè m te wè figi Alan Cavé Alan Cavé fout monte tou un ti kou sou bouboune gyèt manman nou Mwen menm Gracia Delva si li te la m tap fèl monte stage la pou l jwe fè nou kite defo kou wè lè a pral rive kòmsi Anm anm anm. 2 zè edmi di maten oubyen 2 zè 15 di maten, tout moun anndan, bagay la mawon, mangonmen. Pase New York moun yo pa leve bonè, e New York pwogram fini a 4 è. Se lè sa a tout gen kimono nan men yo. Gade mwen Richard Cavé ba yon nèg yon baleyaj chinwa, nèg la tonbe 2 pye lonwen lapolis ki vin pran l dèyè stage la wi. Gade Richard, gade mwen Richard ki ap di, hey! E mwen k pou jwe la. Karate k ap fèt. Fin anraje. Sa l ye se lè sa gen tout moun pou yo ka vin fè enteresan, vin fè kaka devan stage la. Pandan se tan se du parèy yo menm. Se menm bagay la. Se e lè sa, gade, 2 zè 30 al gade dèyè backstage la, lè gon festival, w ap wè vrè vizaj ayisyen. Gade m wè youn rale yon baton bizbòl, lòt la rale yon kouto. E pa de lòbèy ki te gen dèyè stage la non. Ah! Epi men, e Izo wi yo di m ki rat anba. Tonnè kay gen plis rat nan HMI la ke Izo. Epi, you know the hypocrisy, lè pa trust lòt. Sa a kanpe la, l ap gad sa, li pa pale avè l. Sa a kanpe la, l ap, mizisyen, de frè mizisyen yo ye wi. Sa vle, epi, ou konn sa m pi renmen, tout nèg vin a mikwo. Bòkò yo li pa. I be like damn. M panse se mwen ki te gen defo an kalite de moun wi. Damn, gen de nèg ou pa janm wè sou ekran yo gen defo pi rèd. Gen de nèg lè w wè yo vin chante la tankou ti zanj. Mwen pa vle fè kaka. Yo gen defo pase bèt. E nèg sa yo pou pi pè. Yo pap fè defo a pandan gen kamera la, men yap fè defo a deyò kamera. Se sak fè m vin konprann. Aah! M konprann. M di a non, men vrè vizaj ayisyen. Mwen m panse se Izo Vilaj de Dye ki te gen defo. Pandan se jan nan HMI la gen plis moun, gen plis Izo. Gen plis ti lapli nan HMI la. Gade, ou sezi wè youn nan bòkò yo, len pa trust lòt. Chak nèg vin a mikwo. Epi son tan wi lap pran. Konekte mikwo m nan wi ploge pou mwen. Kadilak vin a mikwo l paske Kadilak e nèg andeyò li pa trust nobody. Nop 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 management Kadilak gade ploge l mwen mete l ox la. Tès tès 1 2 1 2 e sa fè w wè. Ou ka remake sa al gade footage la al gade video a back. You can see lè Rutshelle fake start la mikwo Rutshelle la bese. Because yo potko teste l vrèman pou son an sòti. Epi kou yo teste l yo ba l volume. Tchup son an sòti. Pase e bòkò kap di la bòkò len pa trust lòt. Pase yo tout la yo konnen e ayisyen anvan yo kretyen se ayisyen tout kwè genyen la ka fout yo kout mò kout mò wi nan bak. Map gade lòt la ap gad Kenny Haiti li pa salye l. Sa ap gad Alan Cavé li pa salye l. Sa nan tèt li li son new chantel pi bon ke Alan Cavé. Pandan se tan pou sa Alan Cavé fè nan biznis sa, li ta sipoze yon nèg pou yo ta onore. Men non, sa do m pap salye l. Paske l fè twòp hit, nèg la pat konnen w, li pat. Ooh Jezi, yè swa m tèlman tire yon leson m kriye wi. M tire yon leson m kriye. E sa fè m kontan lè Kadilak fè sa l fè a. Y ap goumen. Kay di w li pap, Richard Cavé di w li pap jwe anvan. Se ti djaz yo k pou jwe anvan. Kisa k ti djaz? Tout moun ap fè hit mizik. E nan moman an la, si w gon ti pwogram ou pa ban m ti ba, ti, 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 Kadi, bon, bon, m sezi mwen, Kadilak gon flyers kote Rick Ross gen pou l vin jwe ladan l. Mwen di nou sa. Entènasyonal la lè y ap gade. Yo pa pral gade ansyen lepè sa yo, moun zo di, bout kò di. E la bon bay Florence kanpe la, l fè figi l di la, l di se Queen of Konpa. Efektivman vre, yo fout ba l yon djòb la pou festival Miami an, de Queen of Konpa, m pa vle konnen. Se yon biznis pa fèt san showbiz. Biznis de nos jours pa fèt san kale bòbòt. Biznis pa fèt san mekòp, san plim je, san eyelashes. Ou pa konprann nan. Biznis pa fèt san senti 8 bounda 40. Depi w pa anfòm bagay. Blan pa wi ah. E mwen gen vrè repòtaj la. Biznis pa fèt a moun ki gen fòm Natacha. Fanm vè chanpay. Vè Natacha fè mizik li la, l fè ti milyon view l dat.